Lajenès, leve kanpe nou kapab. E pa kanpe konsa non, e pa debou non. Leve kanpe nou kapab. Èske n tande sa m di a lajenès? Lajenès, leve kanpe, nou kapab. Poukisa m di lajenès leve kanpe nou kapab? Se paske lè nou jèn nou gen fòs, lè nou jèn nou gen foug, nou gen detèminasyon, nou ka batay. E nou rive nan yon moman kote ke mond lan fwajil, nou rive ke kote lemond bezwen moun ki gen vigè, lemond bezwen moun ki gen kapasite entelektyèl, lemond bezwen moun ki gen kapasite fizik ou dwe nòmal, fizik ou dwe oke pou n mennen batay nou gen pou n mennen an. Men, vin gon pwoblèm jodi a, nan sosyete nou an yo pa fè jenès la konfyans paske nou frivòl, paske nou pafwa nou dezòd. Men maten an m vin di nou, lajenès Dibwe, lajenès Misyon Batis Ayisyèn, nou kapab! Nou kapab! Pa kite pèsonn ne méprise ta jeunesse! Pa kite moun meprize nou paske nou jèn, nou kapab. Frè m ak sè m yo, nan 1 Samyèl chapit 16, Labib rakonte nou istwa yon jèn gason. Nan fanmi, nan pèp Izrayèl la lontan, se te yon bagay dwòl lè w se dènye pitit. Yon jèn gason ki fèt an dènye nan pèp Izrayèl la, w se yon moun fini. Ou se yon moun san espwa, ou se yon moun san avni, ou se yon moun san ideyal, san rèv. Paske depi w se dènye nan manm fanmi w, ou peri pou gade mouton. Labib rakonte nou istwa David, ki te yon jèn gason ki te abandone nan dezè, nan raje, nan mòn, nan vale pou gade mouton. Men yon grenn bagay m vin di w maten an frè m ak sè m yo, se pa zòn k ap fè w, se pa katye k ap fè w, se pa lekòl k ap fè w, se pa konesans, se pa paran k ap fè w, men se relasyon w gen ak Bondye k ap leve w an diyite. Amen. Pa kite moun meprize w paske w fèt andeyò Dibwe. Pa kite moun meprize w paske papa w se kann l ap plote. Pa kite moun meprize w paske manman w se chabon l ap vann. Men se relasyon w ak Bondye pou swanye. Amen. Relasyon w ak Bondye pou swanye. Paske desten w pa depann de papa w. Desten w pa depann de manman w. Manman w fè w pa konn sa w pral ye. Papa w fè w pa konn sa w ap devni. Men se Letènèl ki konn sa w pral ye. Pou sa maten an m vin di w, lajenès pa kite moun meprize nou pou paske nou twò jèn. Men kisa David fè? Kondisyon an reyini pou David peri. Lè David fon chwa, li wè sosyalman palan li echwe. E jodi a nou tèlman konnen se kapasite entelektyèl w ka fè w rive. Depi w fon ti klas ou gentan bliye legliz. Depi w fon ti klas ou gentan pa ka ansenye ankò. E m konn wè sa lan lajenès, yo p ap vini lan monitè pou yo ansenye, men lè gon nèg, malgre nèg la pa t fè klas men nèg la gen volonte, lè nèg la vin kanpe la pou l ansenye, y ap poze dè kesyon pyèj pou yo kole l. Men yo kapab yo pa fini. Men David te saj. David fon kalkil pandan l anraje a pèsòn pa bezwen l, li fon chwa. Li chwazi Bondye lan raje a. Pandan David nan raje a, l ap jwe flit pou Bondye. David ap jwe gita, bandjo, sa l ka jwe yo, li jwe yo pou Bondye. Legliz, lajenès Ibre, depi w fè chwa de Bondye, ou te mèt nan labim Bondye ap mete w deyò. Amen. Pandan Bondye gade, li wè David nan labim lan, David gen kè pou li, li wè David nan vale a, David gen kè pou li. E w konn sa m pral di w lajenès? Si nou pa kite moun Dibwe ranse avè nou, si nou pa kite moun nan vil Okap ranse avè nou, ou konn sa k pral rive pou nou? Gen moun k ap travay lan Unibank, se plas yo kenbe pou nou. Gen moun k ap travay lan Sogebank, se plas yo kenbe pou nou. Paske plas nou an se la l ye. Se lè a poko rive pou Bondye leve nou. Amen. Men fò w rete lakay Bondye. Amen. Bondye mete yon obligasyon devan Sayil, li konnen Sayil p ap ka respekte. Li konnen Sayil p ap ka respekte. Li mete obligasyon devan Sayil. Li di Sayil, men sa m vle w fè. Sayil dezobeyi Bondye. Pandan Sayil fin dezobeyi Bondye, Bondye pral chwazi David nan plas Sayil. Frè m, pitit mwen yo, ti sè m yo ki nan lajenès la, se sa ke m fè n desann anba a. Gen kale nan mitan nou, gen anpil nan yo kale, men gen anpil nan nou ki konnen m toujou. M pa dakò lè n legliz la n ap di ke pou n ap pale an dòt lang se Jezi li k ap itilize nou. Men m vle lè n pran mikwo a pou n tranble legliz la. Lajenès se moun pwisan. Dye vle nou pwisan. Levanjil pa ka fèt san onksyon. Levanjil pa ka fèt san pouvwa. Lajenès, m pa dakò pou y ap mete moun la pou moun nan poko rive nan simtyè pou yo ka ta leve. Poukisa nou la? Poukisa nou la? Depi gen masonloj nan zòn, vakabon pa ka fè sa yo vle. Depi gen masonloj nan zòn, nèg pa ka leve man jan yo vle nan zòn nan. Paske masonloj la okipe zòn nan. Ebyen mwen menm tou, lajenès m vle nou kopye sou mwen. Depi m nan zòn, masonloj pa ka fè sa li vle. M pa konnen si gen kèk jenn gason legliz la ki tande pale de lòj, ki rantre nan lòj. Si w rantre nan lòj ou konn sa lòj ye, ou mèt vin sonde m lè m a prale. Pou wè si w pa kwaze avèk zo grann ou. Paske nèg anndan m lan se Letènèl dèzame. M gon lespri siperyè sou mwen. Ou dwe gon lespri siperyè sou ou. Jèn gason, jèn fi, nou pa twò jèn pou n mouri. Nou pa twò jèn pou n ale nan lanfè. Nou pa twò jèn pou n grandam. Nou pa twò jèn pou n rich. Nou pa twò jèn pou n ale nan syèl. Men, nou pa twò jèn pou n pwisan. Nou dwe pwisan. Nan Joël chapit 2, vèsè 28, Joël pwofetize, Joël di nan dènye tan yo, Bondye pral vide Lespri l sou moun nou yo. Jèn fi nou yo pral pale tankou pwofèt. Jèn gason nou yo, yo pral ranpli ak pouvwa, yo pral fè rèv, granmoun yo pral fè vizyon. Se tan pou n reveye lajenès. Se le moman pou n leve kanpe. Lajenès, ranje chita w. Ou kite twòp moun gade lè w chita. Ou kite twòp moun gade kò w. Tande lajenès. Ranje chita w, paske mond lan, mond lan pyeje. Ou chita nan machin kounye a, ou chita nan mitan masonloj. Pandan w gon ti kal Bondye anndan w, y ap rete sonde w. Y ap sonde w. Depi yo pran san Bondye anndan w, y ap sonde w. Bon, kounye a w pa pote Bondye anndan w tout bon, y ap pral avè w. Ou konn sa m renmen nan masonloj? Si kay la la gon jèn fi, lan vi jèn fi la, li bezwen, li pa bezwen ouvè pòt, li gen kapasite pou l pase nan yon piyon kay la, li rantre, li fè sa l ap fè a l ale. Bon, ou pa gen Bondye anndan w, kote w pran la? Ou pa gen Bondye anndan w, lè w nan lari w ap joure moun. Ou pa gen Bondye anndan w, moun ap pale avè w, w ap derespekte. Y ap vin rive w. Se Sentespri w pote anndan w lan ki ka rann ou rezistan. Se Sentespri w pote anndan w lan ki ka rann ou terib. Bon, pa gen anndan w ap enpoze w paske w mache legliz. Se pa la pou n vin chita, se pa Bib pou n pote, se pa nan koral pou n ye, se pa nan gwoup chantan pou n ye, men se pwisan pou n pwisan. Se pwisans lan k ap bon pou nou. M vle nou pwisan lè n ap pale. M vle lè pawòl ap soti nan bouch nou pou dyab pa ka gade n nan je. M vle lè n dòmi pou Danbala pa ka kouche nou. M vle lè n dòmi pou bouk kabrit pa vin moute sou nou. M vle lè n dòmi pou òm de nwi pa vin moute sou nou. M vle lè n dòmi pou fanm de nwi pa vin moute sou nou. M vle nou pwisan, lajenès. Mezanmi, se lè de revèy. Réveille-toi, toi qui dors. Réveillez-vous, madame. Réveillez-vous, messieurs. Gade yon koutim yo genyen. Yo di moun an moun Pòtoprens kwè moun an pwovens pa fè levanjil. Moun an pwovens kwè sa. Yo di moun an pwovens pa fè levanjil. E nou pwouve sa vre wi. Kenpòt predikatè masonloj ki sot Pòtoprens, depi l ap preche la, Li fè lajan we nou, yo fè ofrann we nou, yo fè ofrann Estè, yo fè ofrann Madoche, yo fè tout sòt de ofrann sou nou paske nou egare. Pafwa yo vann nou boutèy, yo vann nou liv, yo vann nou Bib la, yo ekri ti liv yo vann nou pou yo fè kòb. Nou egare bon nou pa konnen labib, nou pa chita nan lapawòl. Gen nan nou la, n ap manyen Bib sa kòm dimanch k ap vini. Gen nan nou la k ap pran Bib la. Chak 8 jou, chak de twa jou nan semèn nan, nou pa fè labib zanmi nou, nou vin pa konn Bondye. E pou pwisan fò w konn Bondye. Ki moun k ap koz ou pwisan? Se Bondye. Paske sous pwisans lan se nan Bondye ye. Gade, ann pran egzanp. Ariel, kòm yon endividi ke nou konnen, nou tout konnen. Depi w zanmi Ariel, yo pa ka arete w nenpòt jan. Depi w lan kòtèj Ariel, menm si ou vòlè, yo pa ka arete w. Paske nèg sa yo renmen moun konsa. Epi pou ta nan legliz, w ap sèvi Bondye fidèl pou Bondye kite yon vakabon fè sa l dakò, non. Non. Bon, si Ariel k ap pèdi pouvwa pa lontan, l ap jere pouvwa l ak zanman l, epi pou Bondye pa ta jere w lan wayòm li an. Men gon kondisyon, frè m ak sè m yo. Gon vèsè nou renmen resite. Sòm 34 vèsè 8. M renmen tande lè n ap di, men vèsè a bay kondisyon pou anj Letènèl kanpe otou de ou. Fò w gen krent pou Bondye. Ou lan de madanm, lè w an danje w resite Sòm 34. Ou gen de mennaj, lè w an danje w resite Sòm 34. Sèl lajenès ki dwe reve, e ou? E ou p ap reve? Ou p ap al nan syèl? M pa dakò. Mesye tout nèg ki nan legliz di wi. Depi w konn on nèg gen de madanm oubyen pa ka gen de madanm non gon sèl madanm men gen yon bèt wi ki renmen gen plizyè fanm. Depi w tande on nèg gen yon madanm marye gen lòt deyò li kòmanse ap kite stad moun pou l al nan stad bèt paske Bondye pa dakò. Bondye di yon sèl madanm yon sèl mari. W ap gade yon kòk ka gen plizyè poulèt sou kont li yon jounen pandan li pa peye manje. Kòk la p ap depanse yon goud. Li ka pare 15 poulèt pou yon jounen. Bondye pa gen pwoblèm ak kòk la. Men ou, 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 ou dwe gen yon sèl madanm. Mesye fè respè ak madanm an nou. Madanm fè respè a mawon w. Ou pa ka gen mawon cheve kòmanse blanch pou w ap grende ak ti bredjenn k ap mete pantalon ba dèyè. Bon apre nan syèl w ap grende ak ti bredjenn. Gade. Se sa k fè m renmen nou moun ti. M dezole wi. Gade. Gen ti bredjenn yo pou sistèm lè yo kwaze ake madanm marye k pèdi dwa yo, yo ba yo seri de tap tankou se lè y ap bat pwa deyò. Seri de move tap. Lè ti bredjenn yo jwenn yo, yo souke yo tankou se pye mang dènye lè. Ou pa konnen lè yon mang fini, epi gon mang nan dènye pwent, yo se kiti, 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 kiti. Yo souke yo, paske ou pèdi wòl ou. Ou pa ka gen mari w pou w ap pran grenn ak ti bredjenn. Ti bredjenn se salitasyon w di l, se bonjou w take l, se manje w bay fi grangou. E pa pran abitid bay manje chak jou, epi pa pran sa kòm yon vis. Li ap pran kòm yon abitid. Maten se lè pou nou rete legliz vre. Se pa eta nou sa l dwe ye. Legliz la pa dwe ap diminye. M ka konprann gen moun k ap Biden, m ka konprann gen moun k ap Kanada, men e lòt yo k ap nan Mòkò a, e lòt yo k nan Advantis yo, e lòt yo k nan Temwen Jewova yo, e lòt yo ki nan Pannkòt yo, e lòt yo ki nan Lame Selès yo, kote yo? Si nou fè enpas sou yo, n ap mennen yo legliz la. Elize ak pwisans mennen yon lame devan wa Izrayèl la. Si nou gen pwisans anndan nou, n ap mennen bòkò yo, moun ki pa kwè lan vrè sali a. Paske nenpòt moun k ap chache le sali andeyò de Jezikri, ou echwe. Paske pa gen sali lan kenn lòt non sou latè ke le non de Jezi. E maten an, nou trape m te trè di. Se pa vre, m pa di, m renmen nou. Eskize m si ta gon moun la ki ta touche de sa m di yo. Se vle m vle n al nan syèl paske mond lan fwajil. Semèn pase anwo gon dam k ap al Biden, i fin tcheke. Epi pandan l fin tcheke, l ap tann avyon an kounya. Epi gade, on pa byen pran l, yo kouri Kafou Lamò avè l. De Kafou Lamò Milo, an rantren nan lopital la, li bay dènye soupi l. L ale. Mete w nan plas moun sa a pandan gon mesye marye lanmò w. Mete w nan plas moun sa a pandan gon madanm marye lanmò w. Mete w nan plas moun sa a pandan w nan komite legliz la. Ou nan komite legliz la, jaden w gen baka. Ou nan komite legliz la, jaden w gen pikèt. Ou nan komite legliz la, bannann w mare ak fisèl. Ou nan komite legliz la, w ap foule lizè tè. Ki kote w ta prale? Hein? Ki kote w ta prale? Ou lajenès, ou renmen ak mesye marye, ou pran pòz ou lan kou, epoutan wè yo ka pran banbil ak mesye marye pou manje. Mete w nan plas a moun sa si w fè yon aksidan machin, ki kote w prale? Dènye tan an rive, se pa lè pou n ap jwe. Lajenès, papi, manmi, frè m, sè m, pastè m yo, que personne ne méprise. Men, se yon modèl. Men, kenbe fèm pou yo pa retire sa w gen nan men w lan. Nou nan dènye tan. Lanmò p ap jwe. Dyab p ap jwe. Baka p ap jwe. Men se sèl nou k ap jwe. Se lè pou n reveye. Lespri Bondye a sou nou. Lajenès leve kanpe, m fè yon priyè avèk nou. Isiba, bonè.